pepinyè yo, pou nou genyen de fanm angaje, gason responsab nan sosyete a. Nou bezwen sa. M pa konn si Martine la avè nou non. Ok. Men gen yon moun k ap resevwa plak la pou Martine maten. Onè e merit, nou pèmèt mwen di byen merite? Byen merite pou Martine Félix. E se avèk anpil fyète, anpil kè kontan, mwen resevwa pri sa, distenksyon sa. Men mwen vle di medam, fè m konfyans. M ap mande nou yon gwo gwo sèvis. Kèlkeswa medam ki la, ki ta renmen vin aprann koud, gratis ti cheri, vin jwenn mwen nan Tabar 36. Vin aprann koud. Mwen gen. Mwen genyen plizyè opsyon nan Tabar. Medam ki vle aprann yon metye, pa ezite. Ou mèt di se fanm angaje, y ap sèvi w nòmalman. Paske mwen kwè. Si nou gen yon metye, otonomizasyon n ap chèche a, li posib. E m kwè ke nou kapab vann tèt nou pi byen. Konsa, tout sa n vle reyalize, nou pa bezwen moun kenbe men nou pou ede n mache, n ap kab mache pou kont nou. Mèsi minis mwen yo, mèsi Maramyè, mèsi chak nomine yo, mèsi fanm angaje. Mwen renmen nou anpil. N ap, Chrisnette se yon vwa ke m renmen tande anpil. Anpil, anpil, anpil. Lè l ap fè travay li, li fè l ak detèminasyon. E angajman ke l pran pou l akonpanye jèn yo, spesyalman jèn fi yo, pou yo gon metye, san ke yo pa peye, s on chaj ki sou do l e l fè l avèk amou. Paske fò l peye pwofesè, fò l peye lokal, fò l gen materyèl, se li k pou debouye l e l debouye l pou l chèche e l kòmanse sove anpil, anpil jenn fanm ak jenn gason. Mèsi, Chrisnette. On ti bat men pou madan Meteo, silvouplè. Gen de moun ki pap sòti non si yo pa tande Meteo. Erezman nan premye okazyon toujou bay Meteo. Alò nap libere Chrisnette, ou pa bezwen sove sove non, ou mèt ale. M ba w libète pou w ale. N ap kontinye avèk, si nou vle, nomine yo. M pa kwè m di twòp si m di nomine yo. Marie-Antoinette Duclaire, honorée ce matin à titre posthume. M byen kontan nan kòmansman seremoni sa a, gen yon minit rekèyman ki te pran pou Netty. Netty se yon moun mwen te frekante, yon bon nanm tankou moun yo di a. Jodi a, m pa bezwen retounen sou sa k pase, se petèt okazyon pou nou mande ke genyen yon jij denstriksyon ki anfen kòmanse travay sou dosye asasina Netty avèk Diego. Nou, nan nivo près la, nou pa vle kontinye konte kadav epi pou enpinite ap grandi. Nou swete gen jij denstriksyon yo nonmen pou travay sou dosye sa. Nou poko la malerezman. Marie-Antoinette Duclaire, née en 1987, a fait ses études classiques chez les Sœurs Immaculées Sainte-Jeanne de Chantal et au Collège Saint-Jean des Cayes. Et elle a étudié l'anthroposociologie à la Faculté d'ethnologie de l'Université d'État d'Haïti et avait commencé des études en sciences juridiques à la Faculté de droit et des sciences économiques. Elle a travaillé comme consultante dans plusieurs institutions et collaboré à Radio Télé Pacifique. Elle a été aussi animatrice de l'émission Ti Bat Bouch, diffusée sur Radio Sans Frontières. Elle était membre de plusieurs associations telles que Matrice Libération, Nou Pap Dòmi, Solidarité des Femmes Haïtiennes Journalistes SOFEJ, Solidarité Active à la Lutte des Consommateurs Haïtiens SALCON. Elle a été aussi cofondatrice et PDG d'un média en ligne, La République, La République Magazine, et membre de la coordination du groupe RADI. Je vous demande d'applaudir Netty. M p ap mande nou twòp, m p ap fatige nou si m mande nou pran yon lòt minit pou n sonje memwa Netty. Mèsi. Lane dènyè, lè ke Rapha te gen privilèj pou li menm pou kont li, te jwenn pri Fanm Angaje 2021. Nou, nan Fanm Angaje, nou te envite Netty pou l vin patisipe nan aktivite an. Malerezman, li te gen yon lòt angajman, li pa t kapab vini. Le jou d'après, mwen rankontre l nan biwo RNDDH lan, epi li di, Sister, m te anvi vini wi, men m te jwenn envitasyon twò ta paske m te gentan pwograme nan lòt bagay. M di a sister, ce n'est que partie remise, men nan tèt mwen, nou menm avèk medam yo, nou te gentan diskite, nou te di, lane pwochèn, si ap gon grenn moun k ap fanm angaje 2022, se Netty li ap ye. Men malerezman, nou konn tout sa k pase. M vle di sister a kouraj, pa kriye paske Netty se t on fanm djanm. Netty pa t ap kriye. Netty t ap kanpe djanm. Se poutèt sa, a tit postim, menm lòske li pa la, nou deside, menm jan li te deside depi lane dènyè, pou nou bay memwa Netty pri Fanm Angaje pou tout tan. Se pri sa a ke nou ba li e se sa ki ekri nan plak lan ke nou bay lan. Netty Duclaire s on fanm angaje pou tout tan ke tout fanm pa gen dwa bliye, tout fanm peyi Dayiti e tout fanm an jeneral. Lè n gad angajman, vigè, tout sa ke l te gen, flam ke fanm sa te genyen nan li, nou pa kab lamante l, dwe sèvi n egzanp e fanm sa pa ka mouri. Ann goumen pou nou kontinye zèv li, pou nou chak nan nou la a se yon Netty Duclaire nan tèm dangajman, nan tèm konbativite, konbativite e nan tèm detèminasyon. Mèsi. Sister. Kòman w santi w pa rapò avèk fyète ke ou genyen pou jan yo rele w, san ke w pa t atann sa? Alò, mwen vrèman kontan. Se yon onè pou mwen pami tout gran medam sa yo ke n ap onore paske chak moun nan domèn pa yo gen pyon pa yo ke y ap jwe nan sosyete a. Mwen menm se nan jounalis, gen lòt ki nan kilti, eksetera. Gen tou se o nivo de militans y ap batay pou yon myezèt pou medam yo. Donk se vrèman yon onè pou te fè pati de pil gran dam sa yo, men vrèman gran dam avèk gran D, e pou te pami yo. M vrèman kontan, sa montre ke kèlke pa m te fè yon chwa lojik, yon chwa k ap fè wout li jiskaprezan. E pi gwo fyète m kounye a, se lè m wè prèske tout estasyon radyo, tout chèn televizyon, gon fi k ap fè espò, k ap prezante espò, e sa montre kèlke pa ke mwen travay rive fini. Ok, 8 mas lan se kòman li ye, kòman te prezante l? Alò, 8 mas se yon jou de rekonesans, de gratitid e de refleksyon. De rekonesans paske si pa t gen de pyonye ki te travay avan, pa t ap gen pit ki te kapab jounalis, pa t ap gen pit k t ap kapab travay nan medya, e fi yo pa t ap genyen endepandans ke yo genyen jiska prezan, menm si l pa total kapital. Donk se yon jounen de rekonesans, de gratitid, e se yon jounen tou de refleksyon, paske jan n t ap di l talè a, gen anpil bagay ki pou fèt, e se vre ke nou kòmanse gen plas nou nan sosyete a, men gen anpil bagay tou ki pou amelyore. M te bay egzanp, lè w ap travay yon kote ou gen menm kalifikasyon, ou gen menm konpetans avèk yon gason, fòk ou touche menm kòb. E si gen yon pwomosyon ke y ap bay nan yon antrepriz kote w ap travay, depi w gen konpetans pou sa, depi w kalifye pou sa, fòk ou ka fè pati de postila yo tou. Se pa paske w se yon fi pou fè 20 tan nan menm pòs la, pou fè 20 tan avèk menm salè la. Se pa paske se yon fi ou rive nan 5 ou kanpe. Ou fi ou ilimite, ou ka atenn tout objektif, ou ka reyalize rèv ou. Donk se sa ke nou vle, pou n pa rete chita kòmsi nou gen 30 pousan, nou gon kota, nou fiks. Non, nou kapab toujou amelyore, nou kapab toujou travay, nou kapab toujou pete plafon, e se sa ke m swete pou tout medam yo k ap gade m, k ap tande m la. Pa rete sou sa w gen deja. Sa w gen deja, si w pa mete sou li, l ap fini. Fòk nou toujou kontinye batay, fòk nou kontinye avanse, kontinye al lekòl, fè rechèch, mete antrepriz nou kanpe pou endepandans ke nou gen la, pou l vin pi grann e nou menm tou pou nou gen pi bon plas nan sosyete a. Mèsi. Yon dènye mesaj? Yon mesaj pou fi yo k ap swiv.